Bonswa chak grenn moun ki sou chanèl la, se Be Marabou Kreyòl ki rantre lakay ou jodi a pou li prezante ou yon nouvo videyo. Videyo jodi a nou pral pale de Florence L. Louthier ki kanpe sou sèn ap pran lang avèk èks prezidan nou Joseph Michel Martelly. M pa vin fè zen, m vin ba nou wè imaj, paske mwen menm mwen pale avèk prèv sou chanèl sa. Medam yo bliye si yo se madan marye, medam yo sal dignite yo pou yon kesyon de artiste. Alò rete branche, abòne sou chanèl la e mwen menm map retounen aprè yon poz pou plis detay. Men aprè poz la, tou swe tou bouke pou m vin ba nou zen an nan bon ti mamit. Pou m vin ba nou son avèk imaj kote Florence L. Louthier ki ta pran pòz ti sen lan ap pran lang avèk Prezidan Joseph Michel Martelly sou sèn. Bagay la anraje. Medam yo bliye si yo se madan marye. Gade, yo envite w nan yon pwogram pou vin jwe kòm atis, pa kòm dansez. Pou vin jwe nòmalman e w kanpe sou yon sèn w ap pran lang e w se yon madan marye. Se bagay ki lèd. Alò se tout sa m te pote pou nou, ann gade imaj la pou n wè kijan sa te ye. Mezanmi jwèt la gate, jwèt la gate. Kounya la anpil medam pa respekte tèt yo, anpil madan marye pa respekte tèt yo, yo bliye si yo se madan marye, yo fè plis tenten ke lajenès kounya. Ok, yon pakèt moun te kwè nan Florence L. Louthier epi l vin remèt sa sou sèn Kafou a la, son bagay ki terib. Alò se tout sa m te pote pou nou nan videyo a, si nou poko abòne sou chanèl la, abòne sou chanèl la, fè kè m kontan jan m ap fè kè nou kontan an, abòne, nou pap regrèt, bizou, randevou pou yon pwochen videyo.